Si yon enfòmasyon konsa t ap sikile, oubyen t ap veyikile nan jiridiksyon, yon deklarasyon pou di li la ou pa, ta dwe rezilte de yon travay dankèt pa w. Piske w gen sèvis de ransèyman pa w, piske ou menm se jiridiksyon pa w, ou konprann, e kòm défenseur de la société, n ap pale de yon chèf de gang, ou ta gen yon enfòmasyon ki vin jwenn ou ki di w konsa ke gen yon chèf de gang ki ap simen latwoublay yon kote epi ki vin kache nan zòn pa w la. Ke enfòmasyon an vrè, ke enfòmasyon an pa vrè, premyè demach la, se pa minimize l epi pran dispozisyon ou menm avèk tout sa w gen kòm arsenal, kòm savoir-faire au regard de lwa yo, pou al gade kisa bagay la ye, Guerrier Dieuseul. E kèlkeswa deklarasyon w ta gen pou te fè à l'avenir, li te dwe, si w vle, jan n te di l talè a, rezilte de yon travay ke w fè. Pou mesye a te kapab di, bon, nou pran nòt de enfòmasyon ki fè kwè ke chèf gang Boutba, li Okay oubyen li nan Pòsale oubyen li nan yon komin nan sid la. E pakè a li menm, tout ekip pakè a avèk lapolis, yo pral mobilize pou mennen ankèt yo pou konnen èske se vre ou pa. M pa konn si w konprann, Guerrier Dieuseul. Men pran mikwo jounalis, kanpe di, Boutba pa la, nou pa gen chèf gang nan bagay, sesi. Moun k ap tande yon ti jan pèdi. Èske se komisè a k ap pale? Oubyen èske se yon zanmi chèf gang nan k ap pale, yon pwòch chèf gang nan k ap pale, avoka chèf gang nan k ap pale? M pa konn si w konprann. Ann di pa egzanp, e la n ap rive nan dezyèm nivo a, ki se kote l denonse entèvansyon komisè Muscadin an, ke lalwa pa ba l tout lajès sa pou l entèveni nan jiridiksyon ki pa pa l. Men ann di l ta vle denonse sa. Men Guerrier Dieuseul, élégance oblige, tout est une question de savoir-faire. Fòm nan pa bon. M pa konn si w konprann. Pa egzanp, si se yon deklarasyon piblik w ap fè, kòm komisè gouvènman, w ap pale de yon omològ ou. Ou konprann? W ap pale de yon kòlèg ou, pa egzanp. E m pa gen pwoblèm, ou te gen dwa estime il y a lieu de questionner, oke, si w vle, jan Muscadin debake nan jiridiksyon an. Men mwen menm, si m chèf, m ap pale, m pa gen pou m al di devan laprès ke misye debake la avèk ekip li, bon, se si m te vide bal sou li oubyen nan echanj m te entèveni, sa w tande ak kout zam te pati, etsetera, bagay. Se yon chèf k ap pale, c'est un homme d'État. Gon jan w dwe pale. Pa egzanp, Guerrier Dieuseul, mwen menm mwen ta rich, m ap pale de sa. Nou dakò ke gon sètèn lejète, m pa konn si se pa oubli oubyen si se, ou konprann? Si se prese. Se prese. CG a te prese paske enfòmasyon an te vini a cho, li pa t vle pou l te gentan chape. Men m panse fòm nan pa bon, la pwochèn fwa m pral wè CG a pou nou konnen kòman n ap jere sa, etsetera. Paske selon lalwa, men kòman sa dwe fèt pou on komisè gouvènman ale nan on lòt jiridiksyon, men kisa pwovizyon legal yo ye, etsetera. M pa konn si w konprann. Paske ban m di w on bagay ki senp. Gen anpil nèg isi ki nan Leta, lè y ap pale oubyen lè y ap aji, yo pa fè diferans ant òm ak fanm deta ke yo ye a, avèk senp sitwayen ki petèt ka gen opinyon l, ka gen emosyon l, ka gen tout kalite santiman k ap travèse l. Lè w se yon fanm ou se yon òm deta, Guerrier Dieuseul, tout sa w ap di, tout mo, tout fraz, tout dwe mezire. Paske a nenpòt ki moman yo ka rale yo pou ou. E y ap swiv ou, pou m repete Gregory Lubin. Gen bagay ou ka di jodi a nan yon kontèks, demen maten yo ka rale l pou ou e yo kloure w avèk li. Tou kòm gon prekosyon ou te pran nan yon kontèks ki ka sèvi w pou lavi. Malerezman, nèg isi ak fanm isi, lè yo rive nan yon pozisyon kote yo te dwe konpòte yo kòm òm oubyen fanm deta, yo plis kite se emosyon k ap gide yo, yo plis kite se santiman k ap gide yo, men yo mete de kote tout sa ki petèt charye, tout sa ki petèt te vini avèk fonksyon yo okipe a, Guerrier Dieuseul. Mwen menm pèsonèlman, m pa pral di Muscadin te byen entèveni. Dayè, si lalwa di men kòman sa dwe fèt, Jiska prèv di kontrè, Muscadin se yon komisè gouvènman. Donk, li gen pou l swiv sa lalwa di. Men mwen menm, kèlkeswa jan yon moun ta ka eksplike m sa, la fason don komisè Richemond li menm l ap denonse sa, li pa bon. Ou konn wè Guerrier Dieuseul, ou konn ap fè yon pwen ou gen rezon w, men w tèlman fè l mal, ou vin parèt gen tò dan lopinyon. Ou konn ap reyaji pa rapò a yon sitiyasyon done. E se reyaksyon sa menm ou te dwe genyen wi. Men w tèlman reyaji mal, menm moun k ap swiv ou vin pran w kòm yon bouwo olye yo pran w kòm viktim. Donk se sa k fè yo toujou di, lè w ap aji, anpil fwa pou m pa di tout fwa yo, la forme est tout aussi importante que le fond. Sa w ap fè a, li osi enpòtan ke jan w ap fè l la, Guerrier Dieuseul. M pa konn si w konprann. On lòt bagay, Ronald Richemond di Muscadin te vin fè travay patwon l. Se afè dwòg E matlo yo ye? E matlo yo ye? Bon, m pral poze kesyon sa pi devan. Sa se de moun ki genlè gen yon pwoblèm pèsonèl. Menm si se ta sa, Guerrier Dieuseul, nou pral vin sou sa. Ann kapitalize dwòg la. Donk, si komisè a di sa, komisè a gen enfòmasyon. Bon, kòman ou konnen dwòg nan jiridiksyon oubyen nan zòn kote ou ka entèveni, ou gen enfòmasyon ke gen lòt moun k ap vin jere dwòg, ou gen enfòmasyon gen bagay dwòg k ap vin regle, ou kisa w te fè? Bon, si nèg la vini efektivman, l fè travay dwòg li, l vire l ale, epi ou menm kòm komisè gouvènman ou pa di anyen, ou konplis wi. Si w te gentan konnen ke gen bagay dwòg k ap vin regle, ou pa fè anyen, en? Kisa w fè kòm komisè gouvènman? M pa konn si w konprann sa m di la. Kisa w fè kòm komisè gouvènman? Paske m pa konn si CG a mezire sa l di a. Men lè w di pa egzanp Muscadin pa t vin regle afè bagay chache chèf gang etsetera, se travay patwon l li te vin fè, se afè dwòg li te vin jere, bagay sa yo. Mwen menm, m p ap ba w manti, kòm se komisè gouvènman l ye, men lojikman papa, komisè Richemond gen ti eksplikasyon pou l ta bay wi. Wi. Jou n ap fè peyi, komisè Richemond gen ti eksplikasyon pou l ta bay. Donk, si l di sa, se pa yon senp sitwayen k di l, c'est un commissaire gouvernement ki pale de kesyon dwòg, donk gon bagay li gen nan men l. E fò m konnen. Larepiblik ta renmen konnen. Patwon sa l ap pale la, kiyès li ye? Dwòg sa n ap pale la, ki kote l te ye? Ki kantite l te ye? Kote l te soti? Kote l prale? Kiyès ki enplike ladan l? Men jis rete di l konsa nan mikwo jounalis nan yon emisyon. Epi sa pase kòm une lettre à la poste, sa pase de manière inaperçue epi la Repiblik kontinye fonksyone. M on ti jan pèdi. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. Menm si mwen wè gen de moun ki di, m pral rive sou ka Muscadin an, ki di konpòteman komisè a vin genyen aprè entèvansyon Muscadin an, vin fè yo poze tèt yo kesyon, èske se pa fye Muscadin pa fye komisè a ki fè l pa t enfòme l ke l t ap vini nan jiridiksyon an? Paske lè deklarasyon pou mwen menm di komisè Ronald Richemond, yo gen anpil lejète. E vin fè ke komisè a parèt, si w vle, aux yeux de plus d'un kòm yon moun ki sispèk. Yon bagay ki pa klè, Guerrier Dieuseul. Wi, ekip Muscadin gen dwa di monchè, gen de ti bagay nou gen kòm sou enfòmasyon, gen de enfòmasyon nou gen sou misye tou, e nou pa vle misye t al antrave e bagay la nan men nou, nou pa chwazi enfòme l. Bon, si lalwa di se sa pou fè ou pa fè l, ou dakò se vyolasyon lalwa. Bon, sa se yon lòt deba. Men, yo ka estime ke yo gen yon eksplikasyon a sa. Yo gen dwa di w, komisè Richemond pa enspire konfyans, petèt gen de lòt eksperyans yo te fè avè l par le passé, e ke yo panse si yo te di misye men sa y ap vin fè, men kòman y ap vin fè l, men ki enfòmasyon yo genyen, donk bagay la te ka byeze nan men yo, yo chwazi pa enfòme l. Yo ka ba w sa kòm eksplikasyon tou. Ou konprann? Men mwen menm, sa k on ti jan deranje m, se poko menm èske Muscadin te gen dwa rantre nan jiridiksyon sa ou pa, èske l vyole lalwa ou pa, sa k deranje m nan, ce sont les déclarations ou bien les réactions du commissaire du gouvernement des Cayes. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. Jiskaprezan mwen menm, pèsonèlman, m pa gen anyen kòm done non. Dayè, m di w, m p ap menm rantre nan deba èske Boutba Maryani, èske l dan lesid, èske l dan lwès, èske l dan Latibonit. M p ap menm rantre nan deba sa. Paske gen de done m pa genyen, gen de bagay m pa konprann. Ou konprann? M on ti jan pèdi. Donk, si m pèdi, m p ap rantre la pou m al anfouraye. Men mwen menm, kòm mwen tande komisè a k pale plis d'une fwa, m ap eseye chache konprann sa komisè a di yo, poukisa l di yo, kòman fè e konsa l di yo. Paske ke w vle l ou pa, n ap pale kanmenm de komisè gouvènman. Nou p ap pale de yon militan politik, n'en déplaise peut-être à militan yo, se pa yon movèz etikèt, men nou konnen kòman sa ye nan peyi nou. Nou p ap pale de yon senp sitwayen k ap voye monte, n ap pale de yon komisè di gouvènman. Donk pawòl li dwe vle di yon bagay. Vi fonksyon l, vi enpòtans fonksyon an, vi atribisyon l, Guerrier Dieuseul. M pa konn si w konprann. Mwen wè Assad di mwen, misye te di, alò, n ap pale de komisè Richemond, li di misye te di li arete plizyè moun deja ak BLTS, li di dwòg lan toujou nan sid, se yon ti avyon ki te pote l. Bon. Ben, sa fè m di w, CG a gen bagay li ka di. CG a gen enfòmasyon nan men l. M pa pral mete an dout sa CG a di yo. Paske se li ki gen done yo, se li ki komisè gouvènman, se li ki chèf pouswit, se li ki chèf jiridiksyon. M pa pral mete an dout, paske mwen m pa gen de lòt eleman kontrè. Men ankò yon fwa, m ap kesyone fòm nan. Paske m sot di sa talè a, lè yon fanm deta, yon òm deta ap pale, chak grenn mo, chak grenn fraz, Guerrier Dieuseul, dwe mezire. Gen enpòtans yo. M pa konn si w konprann. Mwen menm mwen panse ke Ronald Richemond ta dwe retande sa l di yo, ta dwe reyevalye yo s'il le faut, epi pou konnen si l vle rete avèk posti chèf oubyen komisè gouvènman, kòman pou l konpòte l pou l jere dosye sa, pou l pa soti lèd ladan l oubyen pou yo pa sèvi avè l kont li pi devan. Sa c'est un conseil de sage, Guerrier Dieuseul. Wi.